Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dye. Jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo. Jodi a, se pa videyo konsèy ke mwen pote, se pa videyo de fè bagay mwen pral pale. Jodi a, mwen pote yon zen pou nou, yon zen ki pral fè gen kouri sou YouTube lan, yon zen ki pral fè anpil moun pèdi chanèl yo. Mwen swete ke ou menm k ap gade videyo a, ou swiv videyo a jiska lafen pou kapab konprann ki sa k pral genyen sou YouTube, kote Blondedy fè yon anons, yon anons tèt chaje ki pral fè gen anpil kouri, gen anpil pale sou YouTube la. Avan mwen ale pi lwen ansanm avèk videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye tout nouvo avèk tout ansyen abòne mwen yo, mèsi anpil, sa fè m anpil plezi, chanèl la ap grandi, mwen santi m kontan, mwen wè fanmiy lan ap grandi. Mèsi avèk chak grenn moun ki toujou kite yon pous ble pou mwen, mèsi avèk chak grenn moun ki toujou kòmante videyo m yo, mèsi avèk chak grenn moun ki toujou pataje, ki voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne ansanm avèk chanèl la, sa fè m anpil, anpil, anpil plezi. Rete swiv videyo ansanm avèk mwen pou nou kapab konnen ki mesaj tèt chaje Blondedy fè pou nou kapab konnen kisa pou nou fè. Rete swiv videyo ansanm avèk mwen, m ap tounen, ann swiv entwo a. Ok, jan mwen te di an, mwen tounen ansanm avèk videyo a. Videyo jodi a, se yon videyo ki pral mete anpil tèt chaje, anpil pwoblèm nan mitan youtubeur, youtubeuse ayisyen yo, sitou youtubeuse ayisyèn yo, paske yo fè anpil, anpil, anpil videyo sou Blondedy. Gen moun chanèl yo prèske se Blondedy yo plis pale sou chanèl yo, paske kominote ayisyèn nan se sa yo renmen lè ou pote zen pou yo, lè w ap pale yo de Blondedy, de Florence, de Rutshelle, de tant d'autres lòt atis ankò. Ebyen, mwen genyen yon moun pa m ki te fè m part de yon de sa Blondedy te di. Men mwen pa t fin sur, mwen pa t fin kwè sa l te di m nan. Mwen te di l ke avan ke m fè yon videyo sou sa, fòk mwen menm mwen ta genyen prèv de sa ke li di an. Kisa l te fè m part? Li te di m konsa ke Blondedy genyen pou l fè yon travay sou YouTube lan, li genyen pou l clean anpil chanèl sou YouTube lan, ke moun nan te pale byen de li, ke moun nan te pale mal de li, li di ke li genyen anpil chanèl l ap fè clean sou YouTube lan, paske moun pa ka itilize non l pou fè kòb sou YouTube. E sa pèmèt tou anpil moun joure, pale byen de li nan yon videyo, w ap jwenn moun ki pa fanatik li k ap di betiz, ou pale mal de li tou, w ap jwenn moun ki ap joure nan videyo a, ke moun nan fanatik li, ke moun nan pa fanatik li, y ap denigre l. Li di ke se pa posib pou moun ap denigre l konsa, ok. Lè l di m sa, mwen di l ke mwen pa k ap fè videyo sou sa, epi tou mwen menm tou mwen gen, m kwè m gen 2 ou 3 videyo sou chanèl mwen an ki pale de Blondedy. Kounye a m di l ke m pa ka fè videyo konsa, fòk mwen gen, mwen ta genyen yon prèv, fòk mwen ta genyen yon son. Li di m ebyen ok, pa gen pwoblèm, l ap fè m part de yon ti bout videyo kote Blondedy te ap fè anons sa. Moun sa se yon sous ke mwen kapab fè konfyans paske se yon moun pa m ki ap viv USA, li menm avèk Blondedy, moun sa yo, yo twalèt nan yon sèl dèyè. Tèlman moun sa yo, yo alèz. Se pou montre w ke jan yo alèz, yo twalèt nan yon sèl dèyè. Ok? Se sa k fè ke mwen di nou, mwen kapab fè sous sa konfyans, mwen kapab kwè nan li. Malgre ke m t ap fè retisans, mwen di, toutan mwen pa jwenn prèv, mwen p ap fè videyo. Ebyen, se sòti m ta pral sòti la, e mwen jwenn yon mesaj monte sou WhatsApp mwen, lè mwen gade, mwen wè se li menm ki voye videyo a ban mwen. Ok? Mwen, m ap mete videyo a pou nou. Toutalè konsa, m ap mete videyo a pou mwen montre nou kote Blondedy, n ap wè Blondedy menm k ap pale, k ap di ke li pral clean anpil chanèl ayisyen. Epi avan tou l ap fè yon live plis pou l pale plis de sa, paske yo pa ka fè kòb sou non l, ok? Moun pa ka itilize non l pou fè kòb, epi gen moun tou ki ap denigre l, gen moun tou ki ap bay manti sou non l. Pafwa moun nan pa gen enfòmasyon, epi li fè videyo l pou l ka fè scoop, li fè videyo l, li di sa l vle. Nan videyo li, ebyen Blondedy di l ap soti grif li. Se pa sèlman Pè Jojo l ap pouswiv, ebyen li pral pouswiv anpil YouTuber, anpil moun pral pèdi chanèl yo, e li di ke nan videyo a, piga yon moun di ke li mechan, piga yon moun di ke li pa bon. Ok, pou nou pa panse ke se manti m ap fè, toutalè konsa mwen pral ba nou gade videyo a, mwen pral ba nou tande, koute ansanm avèk atansyon pou nou kapab tande sa Blondedy di nan videyo a, ok? Mwen espere ke nou tande videyo a, nou gade videyo a ansanm avèk atansyon, gade jiska lafen pou nou kapab konprann, pou nou kapab tande tou sa Blondedy di. Li menm di ke se pa sèlman frè Gab ki ap mache pouswiv, li menm tou l ap pouswiv moun. Menm jan frè Gab ap fè YouTube siprime videyo, konsa tou li menm tou l ap fè sa, e gen moun ki ka menm arive pèdi chanèl yo, paske gen moun ki chaje videyo Blondedy sou chanèl yo. Paske se sa Ayisyen renmen lè y ap pale yo de Blondedy Ferdinand, lè y ap pale yo de Queen nan, lè y ap di yo Queen nan fè si, Queen nan fè sa, se sa ke yo renmen. YouTuber, YouTubers yo, yo oblije, yo oblije paske fòk yo fè videyo ki ap fè kominote an plezi. Se sa yo ki fè kominote an plezi, yo oblije yo fè yo. Pafwa se pa sa ke moun nan ta vle pale, se pa de Blondedy, moun nan gen anpil bèl videyo yo fè ki sou chanèl yo, videyo yo pa genyen vizyonman vrèman vre. Men kon yo lage yon videyo de Blondedy, videyo a mache. Menm jan tou gen moun ki pa gen chans lè l lage videyo, gen moun mwen wè ki fè anpil videyo de Blondedy, men videyo yo pa mache. Men konsa tou gen anpil, anpil YouTuber ki gen anpil vizyonman sou chanèl yo akoz de videyo ke yo fè sou Blondedy. Ebyen, Blondedy pa kontan sa, Blondedy mete grif li deyò, li di tou se akoz de nou menm ki fè videyo yo pa ka gen plis vi, ok? Li te kapab gen plis vi sou videyo l yo. Li menm tou li gen chanèl YouTube li, se akoz de YouTuber, YouTubeuse yo ki fè videyo yo pa ka gen vizyonman. Ok, mwen pral kite nou swiv videyo ansanm avèk mwen, e mwen espere tou ke nou pral enjoy li. Ok? Mwen espere nou pral enjoy li e ke nou va konnen kisa pou nou fè. Ay! Ebyen, videyo a se yon prank li ye. Mwen di ke ane a pa ka fini pou m pa fè yon ti prank sou chanèl mwen an. Ok? Se premye ti prank mwen sou chanèl mwen an. Kote m jwenn moun sa ki byen Blondedy ki USA sa? Kote m bare avèk moun sa? E si Blondedy t ap lage yon videyo konsa? M t ap premye moun ki jwenn li. Gen pil YouTuber mwen konn wè ki ap swiv Blondedy. Lè m ouvri yon live Blondedy oubyen kèk ti bout videyo Blondedy te fè. M pap pa wè YouTuber sa yo fè kòmantè. Mwen menm mwen pa vrèman swiv Blondedy. Kote se mwen ki ta pral jwenn videyo? Nou gen anpil nan nou k t ap gentan jwenn videyo a avan mwen, ok? Gen anpil nan nou k t ap gentan jwenn. Epitou Blondedy pa t ap janm fè nou yon bagay konsa, Blondedy pa yon mechant fanm, li pa t ap kapab wè sou konsyans li pou n ap pèdi chanèl li. Blondedy se moun ki pale anpil de sa fanm kore fanm, li t ap kore nou paske sitou se medam yo ki plis pale de Blondedy sou YouTube la. Li pa yon mechant, li pa t ap janm, janm fè sa. Èske m manti, èske nou kwè Queen nou an t ap fè nou yon bagay konsa? Non, li pa t ap fè sa paske li pa yon mechant fanm. Lè w ap gade l, lè w tande l nan langaj li, nan pawòl li, ou wè se yon moun ki renmen pou moun avanse, ki pa ta renmen kraze moun, sitou fanm parèy li. Li pa ta renmen fanm parèy li kraze, li pa t ap janm fè nou yon bagay konsa. Ok, èske m manti fanatik Blondedy yo? Èske m manti? Antouka m te kontan paske mwen prank nou, se premye prank mwen sou chanèl la e m espere ke mwen byen, nou di se yon prank, kite lòt moun yo pran nan ti tèt prank lan. Kontan ke mwen prank nou jodi an. Se premye ti prank mwen sou chanèl la. Mwen espere ke nou enjoy ti prank lan, ok? Pataje. Wouyy. Ay. Pataje videyo a. Pataje prank lan pou mwen, ok? Pataje l. Pa di se yon prank, ok, nan seksyon kòmantè la, pa di se yon prank, kite l pou fan Blondedy yo, pou youtubè ki fè anpil videyo sou Blondedy yo, pou yo kapab vin pran sezisman pa yo, pa di se yon ti tè prank, prank la ye, videyo a ye, ok. Mwen te kontan pataje ti prank sa avèk nou. Mwen di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki ap swiv videyo a, ki rive jiske la. Mèsi avèk ou menm ki pral kite yon like pou mwen. Mèsi avèk ou menm tou ki pral dislike videyo a. Ok? Mèsi avèk chak grenn moun ki pral kite yon kòmantè, ki pral pataje videyo a, ki pral voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne. E deja mwen di mèsi e byenvini avèk ou menm ki ap gade videyo a. Mwen espere ke videyo sa se rezon ki fè w abòne, paske ou toujou ap gade videyo m, ou poko, ou pa janm abòne. Mwen espere ke videyo sa se rezon ki fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Sa ap fè m anpil plezi. Deja mwen di w byenvini, ou lakay ou, rantre nan fanmiy Martine L. Muller. Ouvri kò w nan respè youn pou lòt, ok. Mèsi anpil pou sipò nou, sa ale tou dwat nan kè mwen, mèsi anpil. Se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah!